Ti Bredjenn Pwodiksyon li ye. Ti Bredjenn malè tout tan. Yow yow yow. Bonswa madam. Bonswa ti cheri. Silvouplè ti Bredjenn pa la? Non li pa la non. Manti, manti sista. Kounye li sot ak yon ti fanm. Al fon ti desann pi ba a la. W ap wè li nan yon kay blan. Oh oh, epi ti Bredjenn di m konsa li p ap twonpe m. Ti Bredjenn pa la. Bon Darlene, ti Bredjenn se frè w li ye. W ap fè manti sou li konsa. Mwen manmi m pa renmen ti fanm sa laky la mwen se ti fanm sa m renmen. Bebe m mennen w jodi a m vin mennen w fin pran ti plezi la. Ah m renmen sa wi. Ah ou deja konnen vre. M ta swete ou pa twonpe m. Ah m renmen w anpil wi. Ou kwè sa tout kè w di sa? Ah avèk tout kè m di sa cheri m renmen w anpil. Mwen menm tou. Sèl lanmou ki ka separe nou. Ni mwen menm tou cheri. Se m renmen w anpil. Ah! M pase lakay ou m pa wè w konnya se lè w vin ou te di ou gen fanm e pa manti se lè w vin tchiv ansanm ak fanm ou. Kiyès ki te di w m gen fanm lan? Kiyès ki te di w gen fanm nan? M pa konnen non. Ah m siman se ti sè m lan pou ki di w sa paske ti sè m lan gen yon tripotay nan li m siman se ti sè m lan pou ki di w sa kiyès ki te di w m gen fanm nan? Epi w konnen ti sè w la renmen m men e pa li k di m sa. Ah ou pa bezwen pale ou pa bezwen pale ah. Ou pa bezwen pale. Ou pa di m sa w ap fè kounye a. Ebyen ann al lakay non cheri. Ah bebe m panse yon bagay wi. M panse yon bagay. Ou konn sa m di w la m panse yon bagay. E sa ke m panse a nou pa ka kite E ti dam lan chita la pou kòy. E kòman nou pa ka kite l la? Bon ou pa ke mennaj ou di pa ka kite. Nou bon cheri, m di w sa nou pa ka kite ti dam lan chita la pou kòy. E ou konnen sa n apral fè? E n apral fè yon tiray osò. Moun nan ki genyen an, se li m ap pran. Dakò, n ale. Bon mwen di w an nou tounen m ap tounen men m pa t tounen. Nou kanpe la medam. Jodi a, m gen yon tiray osò m ap pral fè la. M pa ta vle pou nou nan goumen ni nan rale krache ba moun. E moun nan ki genyen an, ansanm avè l m ap rete. Nou tande sa m ap di nou an? E pa youn nan nou pa reponn. Èske nou dakò sa m ap di nou an? Wi, n ap tande. Ok. Gatorade ansanm avèk siwo myèl kiyès ki pi dous? Bon cheri ou deja konnen se siwo myèl. Ok, siwo myèl ki pi dous? Wi. Ok, dakò, m kontan sa, siwo myèl ki pi dous. E si tout fwa yo ta va ban nou yon Gatorade avèk yon siwo myèl, kiyès nan yo n ap pran? Siwo myèl. E vre? Siwo myèl n ap pran? Wi. Ah baby, eh baby, siwo myèl. M ap pran cheri, ann ale cheri.